Yon videyo ka fè 100 000 views epi l pa fè yon dola sou videyo a. Lè w wè yon moun viral sou rezo sosyo a, sa pa vle di ke moun sa ap fè lajan. Si moun pa gade videyo sa jiska lafen, si moun pa angaje nan videyo sa, si moun ki poste videyo sa, li pa poste l nan yon bon nich ki pral pèmèt ke moun rete gade, ki enterese, pran san yo pou gade, eben, menm lè w wè moun sa fè 100 000 views, li pap janm ka fè yon dola. Kont li pa vle di ke li monetize pou sa. Donk, lè yon moun fè anpil views sou Facebook, se jis yon chif ke l ye. Men, konta pou lajan, moun sa pa fè lajan. Se rezon sa ki fè ke mwen kreye jan de videyo sa yo pou m montre ou kijan pou fè videyo, pa sèlman ale wè views, men fason, estrateji pou itilize pou kapab fè kòb nan videyo ke ou lage yo. Swiv nou, pataje videyo sa, epi n ap kwaze ankò nan lòt videyo. Babay tout moun, a la pwochèn.